M la lontan. Oh oh. Ou fè manje a, ki manje ou fè la, kalalou? Samson, kiyès ki retire kòb la anndan? Ki kòb? Ah, manman cheri, manman. Eh, Samson, non, non, non. Manman. Non, Samson, e konsa fè m. Non, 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 non. Samson, kanpe w. E toujou konsa. Samson, poukisa w retire kòb la? Manman, mwen retire kòb la, m t achte yon nouvo tenis, manman. Yo pa t voye kòb pa w? Kòb la te gentan fini deja, manman. Samson, non. Kòb la, se pou m achte yon plan zonyon m ap sanble l. Ou pa gen dwa fè m ni. Yo te voye kòb pa w ba ou, ou pa gen dwa pran pa m nan men m pou w ap gaspiye l. Dat nèg yo voye kòb ban mwen, nèg yo pa janm voye kòb ban mwen ankò non. Lè faktè te vin la, se yo faktè te bay kòb, yo pa t ban mwen non, manman. Talè, lè anndan pa ka kenbe tenis ankò, mete yo anlè do kay la. Manman, men manman, imajine w. Ou wè di pou mwen, m gen de frè m lòt bò, manman. An, paske w gen de frè lòt bò kounye a manman w ap pran w ap gaspiye. Tout jounen, m tande w nan fanm isi, ou nan fanm lòt bò, menm nan krèch m tande w ap fè Samson. Kounye a manman, ou konnen Redji pa renmen bagay sa, kounye a si Redji ap tande kòmsi ke m nan plen fanm agoch adwat, li pral panse kòb li e gaspiye m gaspiye l. E pa gaspiye w ap gaspiye l la Samson. Ok. Mwen menm nan tan pa m nan bagay krèch sa m pa t janm konnen l. Kounye a m tande se yon krèch, yon krèch, yon krèch. Tout jounen w nan fanm isi, fanm lòt bò w ap gaspiye lajan Samson. M bouke avè w wi Samson. Ou wè m renmen w anpil, ou fè m bouke avè w. Wè la, Redji toujou di m Samson, pa gaspiye kòb, lè bezwen w pa achte l. F nan kòch yon lòt bagay. Manman pa bliye nèg yo, e pou nou y ap travay lòt bò a wi. E vre? An y ap travay pou nou, epi nou menm pou w pran moman pou w ap gaspiye. Bagay yo pa konsa non Samson. Bagay yo pa konsa non. Lavi pa mande sa non. Mache sal la yo pral di konsa ke poukisa nèg sa yo gen fanmi lòt bò la. Kounye a gad sa w ap di. E vre? Pou valè rad m konnen w genyen Samson, pou valè tenis m wè w genyen Samson. Manman tout jounen m gen zanmi k ap envite m. Samson ban m kòb la Samson ban m kòb la. Manman m te gentan depanse kòb la deja. Konbyen k rete nan kòb la? Ban m rès la, ban m rès la. Anben manman kisa l ye la bon mwen menm m gen pou m al nan ti diskou k ap gen pita manman. Pa fè m bagay konsa non Samson. Manman men sa se mwen ki di a m pa ka ba w ladann. Talè m te konn manje fanm sou m pa ba ou. Men kenbe sa nan men w. Konbyen kòb ou ban m la? M ba w 300, m pran 400. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh manman, oh! Anben manman si m frape bay moun yo nan lari a. Ban mwen, ban mwen Samson. Wè Samson, wè sa w ap fè a la, non. Samson, wè sa w ap fè a la, m pa renmen l non. Lè m met kòb mwen anndan, ou chita w ap pran kòb yo w ap gaspiye yo. Wè kounya m ap rele F la wi, m plis alèz avèk F la. M ap di F la konsa ke lè l ap voye kòb ban mwen pou l voye ban m sou yon lòt non moun. Gadon fatig k ap fin avè m. M sezi. Men fò m fè nwit m pa dòmi kounya m pa dòmi ankò la. M pa ansent pou lougawou anpeche m dòmi. M pa konprann bagay sa non. Omwen m ka konprann si m te ansent. Woy. Tika baby. Oh. Sad. Granma de sa w ap baye? Kisa w te plante? Ou te kwit? Fatige m fatige konsa wi. Yè swa m fè nwit la m pa dòmi. Tèlman gwo, pran tout tèt plas la. Wouyy. M fè nwit la m pa dòmi yè swa. Lougawou k ap anmède m konsa sou do kay la wi. Oh, bagay sa lamòd toujou? Gen timoun nan kay ou a la? Piga w gwòs la ou menm ou pa konnen non. Pa le Sentespri, e pa lòt jou wè m gen règ mwen sa. Ou konn gen ap mache fiye fiye. Ou ansent wi pitit. T ap gen Jezi sou tè, t ap gen Mari sou tè? Ebyen l t ap gen tout. Tika pitit, ou wè m tounen kote w yon dezyèm fwa ankò la chè. Ou konnen Dodly enpeche m viv? Mwen pa tande lè w di Dodly enpeche w viv la. Se sa nan pitit. Dodly mete m 100 souf. Tèlman Dodly ap anmède m. Dodly pa ka kite m viv. Se ou menm li wè m tande l pa ka. Bon, m sezi bagay sa. M ap dòmi yè swa. Dodly rele m a minui. Tèlman m tande l ap panse avè w. Bay moun abitid rele w a minui vin fè w pèdi dòmi. Okipe Dodly, ou pa wè sou may Dodly ye? Bon Dodly gen tout moun sa yo, tout fanm sa yo. Tout jounen m wè Dodly yon je diferan wi. Kounya la. Si. E, e pa sa w wè a li fòseman vrè non. Ann sa tanpri souple tande. Ok Tika. Gade jan m alèz avèk Dodly. Sa vle di, si w pa t konnen m ou pa t alèz avè m ou t ap di m se mennaj Dodly vre tou, e pa vre? Gon gran diferans. Kole m konn wè moun sa kole men oh konsa men oh. Ah Tika, bon m konn monte sou do Dodly, Dodly konn chita m kouche sou pye l. Oh jalouzi al twò lwen. Wè! Tika mama. Bon, pa sa non, banm di yon ti bagay. M pa gen pwoblèm ak Dodly non, si se pou renmen m renmen l. Men, afè pou di kòmsi m pral renmen avè l epi m konnen jan Dodly tout fi se nan zòn nan se Dodly, Dodly, Non, non, non. Non, non, bagay sa yo. Dodly pa gen pil fi. Dodly se yon moun m konnen byen. M leve ak Dodly. Menm jan w wè m leve avè w la, se konsa m leve avèk Dodly. Se yon bon moun li ye. Se pa moun kòmsi l ap vini, l ap fin fè l. Ban m di w ti koze. Èske w panse m te ka rayi w, Tika? Santana, sa w ap fè a la, janm wè w gen asirans nan Dodly sa la. Woy. Ou gen dwa byen a moun ou pa janm konn piwèt li, pa konn sa? Dodly pa konsa. Pou ou menm ou ka panse, sèl bagay, pa janm pran defans moun tande. Wi, pa janm konsa. Ban m di w, Dodly renmen bagay, lè Dodly wè m, lè m ap pase, lè m di bonswa, Dudley ap ri tankou se yon djèdjè. Dudley pa janm di mwen. E nan bouch ou m tande Dudley renmen mwen. Enben, kòmsi li pè afwonte m? Li gen dwa pè, men se sa k fè m di w konsa. Si l te sou may, li t ap gen kran wi pou l te parèt devan ti ka. Ban m di w yon ti bagay, yon moun ou renmen ou pa sipoze pè rive sou li. Ok, si moun nan vin renmen avè w. Tankou menm lè w te renmen Dudley ou t ap rive sou li? Sa se yon lòt bagay, se gason. Pa gen lòt bagay, se menm santiman li ye. Non, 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 pa menm bagay. Menm santiman li ye cheri. Ou renmen nèg la gen kran pou di l. Kisa? Epi ou pa rele F la, al rele l non. F la se pitit ou se ou ki te fè l. Se ou ki te vann li ou te voye w pati. Lè fòk ta vin la se avè w sèlman m jwenn e ou k ap ban m mesaj voye pou mwen. Pou te voye w k ap ban m pa ma pa wi. Se ou ki te vann li ou te voye w pati. Men. Mèsi cheri a. E paske w konnen dènye pitit ou ye wi. Pa ou wè m ap plede tolere w ki fè w ap fè m bagay sa yo wi. Ou pa fè m sa non Samson. E pa mwen gen Ayiti, sou gwo tèt fè mal la. Kote nèg yo te bo la, yo ka gentan vin bo. E vre, Samson bagay yo pa konsa non. Ou pou kò w ap plede gaspiye, tout jounen w nan fanm, ou nan bouzen, ou nan krèch, m pa sa yo, m pa ladan yo Samson. Fò m sanble mwen menm pou demen si Dye ve. E si ti mesye lòt bò yo pa ka travay ankò? Ki kat mwen, kisa m ap fè isi Samson? Ah monchè, m ta pral fè, m ta pral kay bòkò pou m fè nèg yo travay mwen. Ou pral kay bòkò pou fè nèg yo travay? Se Samson ap ban m kenbe la a? An manman, si nèg yo gen bagay malefis, se pa m ki pou jere sa pou yo? Kote nèg yo lòt bò la, anyen ka rive yo la a? E sa. Ou pa di m se kalalou kout non, se minit ou m pa minit ou non, lè m minit ou m fè boule. Ou kout kalalou a m fon sòs pwason pou ou apa. Se sa fò ap manipile m konsa wi. Ou konnen m renmen w twòp. Se sa k fè w ap fè sa wi. Ou bèl ti pitit konsa sa w ye. Si m gou w ap gaspiye lajan. Gaspiye lajan? E pa vre, gaspiye t lajan. Ou gen sòs sou Regi la? Ki m pa gen sòs sou yo la? Regi ki te gen madanm li lòt bò a ap fè vil lòt bò a. Menm si te gen madanm l ap fè vil. M konnen men poukisa l ap voye kòb ban mwen? Ou bèl konn sa m fè pou li tou, m vann byen m voye yo pati, yo voye kòb ban mwen. E pa nèg yo ki mete tèt yo kote yo a non, se ou ki te vann tout byen. Ebyen vwala se sa wi. M vann byen m voye yo pati, yo menm yo voye kòb fò m sanble kòb tou mwen menm. Si m pa dakò yo te pati yo t ap pati? Lè w ap vann byen sa yo, e nou 3 ou te met chita ansanm wi. M te di ebyen se nou mèt ale, ebyen vwala. Ebyen e ou k dènye, menm si w te di non kisa e pa ou k dènye. Se sa. Mèsi oo. M pa m dèyè. Men li a Samson wi. M pa konn sa pou m fè a Samson ankò mesye. Chak ti kòb m ap sanble Samson pran yo. Chak ti kòb. Ta kwè ton do tande Samson nan krèj, li nan bouzen. Men ni wi. Bon de 2500 pyas sa la, sa m ka fè avè l? Ti kòb m ap sanble pou m al achte plan zonyon. Pou m simen. Anba Samson m pa ka sanble kòb anndan. Epi fò ta di Samson gon ti talbè kote m sere kòb anndan l konnen. Gason ayisyen lè w renmen ou rive sou li talè pral di e sida ou genyen oubyen ou fin fè tout karyè w oubyen ou bezwen ou wè l gen yon ti bagay ou bezwen eksplwate l tout sa yo wi. Mwen menm ke m pa renmen w m pa tap janm gen kran pou m al di oh entèl m renmen w m bèl ou rive sou mwen. Kounya wap kite l pou wè l ap pase nan men yon lòt moun? M pa gen kè sa papa. Li pa mwen si te pou mwen. M pa gen kè sa. Oh pou mwen menm m pa ka di l m renmen l. M pa fè bagay sa. Pitit panse yon lòt jan. M swete pwochèn fwa nou kwaze pou aksepte. Paske m pa ka rayi w Tika. Ou se zanmi m, Dodly se zanmi m li ye tou. M pa tap janm vle mal pou ou. Si Dodly fè yon zak la l ap vin di w Sann m te fè yon zak wi. L ap di w sa Dodly pa nan bagay sal. Sa pou tande a, li konnen w ka tande a l ap di w li. Men kòmsi moun nan gen yon bagay mal wrong li fè li pap janm gen kouraj pou mwen tout sa m fè m vin di w la m pa gen kouraj. Oh mwen menm la si m ta ok si m ta gen plizyè nèg la m tap janm di w m te gen dwa di w enpe ladan yo gen youn m tap kenbe sekrè pou mwen wi. Gen youn nan relasyon wap pè pou w avwe l wi ou pa konn sa tou non. Antouka Tika sak nan tèt ou a retire l pitit menm ke Dodly te gen 10000 fanm bagay lan se bat pou dous. Bay moun nan plezi paske depi moun nan bezwen w Tika lap rete. Konn sa la, Dodly te a Nadège, lè l potko al nan relasyon a Nadège. Nan bouch ou m tande bagay sa yo, wi bay Nadège sa. Oh oh. Men ni e sa, li pa zanmi w vre, li pa di w sa mwen menm Nadège. Ti moun kap di w li avèk moun nan tande. Non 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 non. Moun nan gentan wè Dodly renmen w, li tou ba w pawòl. Ti ka mal fè wout mwen tande. M pa wè lè w vini toujou ap kreye istwa. Lè l te a Nadège la, Nadège li potko janm fè anyen a Nadège, l ap envesti nan Nadège, bay sa tout sa Nadège bezwen li ba li l. Nadège di m li annik fin reponn Dodly aprè yon ti tan l al nan relasyon. Kounye a la pi gwo edmi l se ti Dodly. Machandiz li pa chè. Depi w wè sa l pa dous. M ale tande sèm. E sa sann. Pran defans Dodly la. Ah ti ka pa son lòt bagay tande. Pa okipe Nadège k ap vin di. Nadège fè kaka l kounye a l ap vin lage chay sou Dodly. Kote w kite Roselande li te a Roselande tou. Wouch Bondye. Epi se jounalis zòn nan yo menm. Ou konn tout sa moun fè? M te konnen l te a Roselande lan. E vre sa. Ou konn tout bagay, ou konn Nadège, ou konn Roselande. Mwen m la m pa konn bagay sa. Ou ta fè, ou pa jwenn tan. Li pa, an men li pa zanmi w vre. Pale tande baby. Ok. Ok Tika. Pòte w byen. Ou menm tou cheri. M pa konprann poukisa Santana pran defans Dodly konsa. Wè li te a Nadège, li pa janm di l te a Nadège. Li a Rose, li pa janm di l te a Rose. Oh gason papa. Fòm koupe vyann panye sa yo la. Fòm koupe pou m ta al vann demen si Dye ve. Woy, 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 pati pa janm tounen. Kòmè! Zanmi. Ou sa met sou ou la, Bodjo? Sa met sou mwen la? Ou ap fè yo pale moun mal. Ou gen vye rad anndan pou mete, ou pran yon vye tchèp, yon boure sou ou. M pa nan sistèm sa avè w non, Djo. Sa vle di tifi de twa vye grenn rad m gen la, bay lè m pral antèman, lè m pral legliz pou m mete, lè m pral lòt kote pou m mete, kounye a m ta pran yo pou m al nan jaden avè yo. Ou vin tankou son moun k al kote bòs la ou pot twal la ba l koud, ou di bon tout twal ou pi kal kite pyès ti moso ladan l. Sa w fè l pa bon Bondye. Se granmoun m ye. Ou pa ka di pou m ap janm wè nèg yo ap pran pantalon la y ap chire pantalon sou yo. Yo pran pantalon a zip, mwen m pa alamòd. E, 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 e jèn timoun kounye a ki pran jean ki alamòd. Kounye a m tande yon seri de mòd ki genyen, m pa konnen. M pa konnen, mwen m pa alamòd. Gade, gade wè, pye pantalon anlè fen, anba gwo. Menm dèyè pye yo pa wè, men bòdyo. W ap fè yo pale nou mal. Ou gen bèl grenn pitit sa. Ou pa gen nan eta w pa sipoze mete tèt ou. Ah, ti Fifi, ti, sa vle di ou menm, se sa k pwoblèm nan. E pou rad la w te renmen avè m, pou bèl, pou bèl ou te renmen avè m. Men mwen, men mwen, men mwen, men mwen. Men kaka, men ni. Ki dò, ki bò, men bòdyo, mete bagay sa la. Kounye a ki eta, men. Ah, ti Fifi, m pa wè, m ta pral nan jaden, m pa wè kounye a la. Bòdyo, m pa pran nan nan pa m wè la, m wè la, depi w ap sòti mwen k ap chache rad pou mwen. M ap aranje, m ap aranje tout bagay, m ap aranje. Wè mwen lè m sòti, wè kòman m ye. Wè jo pou wè, lè yo wè pou yo wè. Madan bòdyo. Ebyen, Fifi, fanm yo toujou bèl wi, mesye yo toujou nan jaden, bagay. Sa k gen? Ok, an nou kite koze sa. Ee, m ap pote w plent Santana. Fò w fè yon chita pou pale avèk Santana. Ee, Samson son moun. An nou fè yon ti avanse. M gon moun m ap veye nan wout la la. K ap pote yon bagay pou mwen la. Vire tounen, Dodly leve timoun la vre, avèk Santiana, pa vre? Nou konn Dodly lontan, se pa yon moun vini li ye, men pa rapò Santiana vin renmen avèk Samson, m gade nan Samson, pou tout bagay li gen pwoblèm, pou tout bagay nèt jalouzi ap pote l. Nou pa ta vle pou fwaye ni Dodly kraze, ni Santiana. Kounye a fò chita pou pale avèk Santiana, Nan jan lap fè a, m pa renmen l. Epi nan jan m wè yo di m map pale avèk Santana, li fè m konnen se li Dodly alèz avè l la, se pa pou renmen avè l, lap fòse Carine renmen avèk Dodly. Oh! Kisa Santana ye, on timoun? M ta renmen konnen si Santana avèk Carine, kiyès ki pi gran, oswa si Dodly pa jènjan tou, si Dodly bezwen yon fanm, lap rive sou fanm nan. M pa kwè si Santana timoun. Pou la pral koze pou Dodly. Madan Djo. Kounye a lè Samson vin konnen bagay sa yo, li pap prann pou konsa non. Li pa konsa lap prann non. Lap prann lap di se nèg Santana. Madan Djo, ou wè bagay sa pase devan je w la la, antanke granmoun mwen m konnen m mèt pa la, ou menm wap fè tout devwa w, tout sa pou ta dwe fè wap fè. Kounye a madan Djo, pou kite bagay sa pase la, kounye a pou chak kou Dodly ap vin la, Dodly ap vin la, ou pa klase Dodly ou fè Dodly malonèt. M pa fè, ou ki m fè malonèt la? Ou ki m fè moun malonèt? Banm di w. Li gen dwa vin la m obsève l, m di Dodly men ki jan bagay la ye, men ki jan bagay la ye. Li konprann mwen. Li wè jan m pale avè l la, m di pa fache, li konprann mwen. Li gentan wè nan sa m ap di a se, li gentan wè se reyèl li ye. Kote w prale konsa cheri? Lakay ou m prale wi sa. Ou pral lakay ou mete w bèl konsa kounya la al fè nèg wè nan gwo mouda sa? Ou serye e ou menm kote w prale ou gentan mete w konsa men. Non pa gen lè gen moun lòt bò cheri ou gon jan pou ye. Ah mwen sa va. Cheri lè gon moun lòt bò e pa pou di w moun ki dyaspora non. Fòk moun nan di kèt ti nèg sa genlè gen dyaspora wi. Menm jan lè w ap travay se pa nan bouch pou w di a m ap travay wi. Lè moun nan gade w fò w di kèt misye pa ka pa travay. E sa k pa fè sa menm mezanmi ah bebe. Ah pa fè sa non ti pitit. Bon di m ki kote w prale wè kounya m ap fè jalouzi di m ki kote w prale. E pa lakay ou m prale. Lakay mwen ou prale? Non cheri. Ou serye? Ki kote m nan prale? Se ide m ki di m. Pandan m di m pral lakay ou men ou te gentan pral lakay mwen. Enben ok, si w pa kwè nan mwen, m pa kwè nan ou tou. Èske m di w pa pral lakay mwen? Ou konnen m konn pede mache? Èske ou konnen m pa pede kò m tou? Ou pa konn valè moun ki dèyè m nan ap tchwe m nan non, poutèt frè m ki bon. Non, pa m konnen. Sa k gen manmi? An pasan, ou nice. Kè m pa kontan la bebe. Sa k pase? Epi yon bagay la m vle pou fè pou mwen. Pale non. Fò w ekri non m sou kò w wi. Lè nèg yo wè pou yo konnen w make. Ou bezwen m fè tatou? Nòmal. Pa gwo tatou non, ti Samson la douceur tou kout. Kounya la Samson pou gen mennaj ou epi w ap mande m pou m fè tatou pou ou? Sa k pase sa k gen nan sa? Mennaj la Ou serye? Mennaj la pa mete w toutouni pou l wè kò w? Non, ou gen mennaj ou menm epi w ap mande m pou m fè tatou pou ou? M se fanm ou of course m konnen sa men poukisa pou m blije fè tatou pandan se tan w gen bon mennaj ou? Sa k di w pa vle m marye? Oh! Epi m pa an priyorite? Avi w ap marye epi m pa an priyorite? Kòman ou pa an priyorite? Sa sa vle di? Antouka Samson e pa sa m vin pale avè w la. Gon pwoblèm la. Samson gon pwoblèm pa manyen m e pa sa m vin pale avè w. Sa vle di pwoblèm nan ki vin fè m pa ka touche w la tou? Samson m pa wè règ mwen. Epi ki pwoblèm ki gen nan sa w pa wè règ ou cheri? Sa ka rive pran ti tan. Ou serye? M pa di w, m pa di kon se si w ansent se pou lòt moun non, mwen di ke sa ka rive l pran ti tan. Ou pa t ka oze di m sa Samson. A ki? Ou pa t ka oze, M ta ou pa t ka oze di m sa. A men si m ta di l. Sa k pase, ou pa t ka ansent pou lòt nèg? Sa w ap ban m la? Kòman pou m ansent pou lòt nèg la? Depi m avè w, konbyen fwa w konn nan lari ou tande nèg ap lonje dwèt sou w di konsa yo manyen madanm ou? Bouch ou detaye papa, gad nan gad dyòl ou pou pale. Non ou pa ka fè m sa, ou gentan fè m, ou gentan fè m, ou gentan fè m yon lòt jan la. Samson. Ebyen cheri, M pa wè règ. Depi konbyen jou gen depi w pa wè l? Pou règ mwen vini pou m wè l pa vini, malgre m wè l pran reta, mwen t ap swiv pou m te di w sa, epi m wè l pa, li pa janm vini. Sa se yon lòt bagay nan. Cheri, m kwè nou ta fè ti rigòl sa nan moman la. Moman la pa pwopis non. Men ou menm, fò w pale avèk Santana pou w di l, men kòman pou l epi fini ankò, kisa Santana ye? Madan Djo, Fò w di remèt li ye. Madan Djo, m ap pale a Santana pou Santana kite sa. Paske moun sa yo lè yo gen 2 grenn moun lòt bò, lè yo renmen yon moun yo toujou panse se yo sèl, yo gen kòb, yo gen tout bagay. Men Dòdli a tou ap fè Dòdli yon malolè chen. Paske se timoun gen la, m pa gen granmoun. Dòdli bezwen al nan Dayla doup pen doup li a, se pou l ale fè sa l ap fè a. Mwen menm m pa nan rans devan pitit mwen. M pa nan rans. Si Dòdli ap fè tchanpan nan pou Dòdli al fè l, kòman m pa ka gen timoun sa a la pou Dòdli ap fè l fè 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 l fè antrenè? Kilè Santana konn jwe boul pou l ap antrene? Paske l renmen sa, si l pa t renmen sa, ou kwè li t ap aksepte? Ebyen antrenè sa a m pa dakò l pou Santana. Si pou Santana bezwen al al fè antrenè l la, se kay Samson pou l fè antrenè. Men se pa Dòdli. Dòdli pral chache li menm avèk vye fanm nan pou li rache. Se pa mare Dòdli mare l non. Li pa mare l, ni li pa ba l presyon pou l al koze pou li. Madan Djo, gen bagay ou pa konn. Santana se timoun. Se timoun Santana ye. Santana se gwo zo l genyen, se timoun li ye, gen bagay nou pap dakò. Kounye a w di m li grandi, kite nonm ni deyè. Men, e pa konsa. Nou pap dakò. Madan Djo, nou pap dakò. Sa, nou sèmante 7 fwa. 50 fwa nou pap dakò. Pale w. Le pale avèk Santana. Mwen m ap pale avè l. Paske lè jan m wè Samson ye la, Samson se yon moun li ka kraze, li ka brize devan fanm ni. Jan m wè l la la, Samson pa jwe non. Ebyen si w pa vle Dodly a pran malonèt tou, pran malonèt. Pale l de davans wi. Dodly pa vin la pou l goumen avè l. Se pwoblèm sa m gen avè w. Pwoblèm sa m gen avè w. Ki w ka fè malonèt la? On timoun kòman w pral santi w pou on timoun ki leve sou katye avè w, ou rekonèt li, ou konn tout moun li, ki pa maledve k renmen pale avèk moun. Si l pase 20 fwa fò Dodly antre 20 fwa a pou l ap salye m. Enben kounye a ou pral fè malonèt la, ki kouray, ki kè w ap genyen pou fè malonèt la? Non bon, pandan se tan ou fè malonèt la, si se, menm si se te koze l t ap koze a Santana, ou te ka fè l pa koze avè l. Men si se alèz yo alèz pou Carine, ou ka enpeche yo? Lè èske Santana ou pati dèyè l? Ou konn kisa l ap mennen? Ou konn kisa l ap fè? Fò w pale avè l pou l konprann. Ou pale avè m m tande w, pa gen pwoblèm. Ebyen degaje w, ou pa ko fè anyen la non. Kounye a w ap antre? Mwen m pa pou bay tout twal ou sa yo. Non manman, manman, M ap vini, m kanpe deyò a la, m ap tann moun nan. Enben degaje w madan Djo. Mwen twal sa yo fè m byen, yo fè m byen. Degaje w pou pran moso twal pou woule nan lakou a. May ti bèt yo ap mòde m la wi. Ki bò w ap jwenn moso twal sa? Nan tout twal yo k sou ou a. Talè m ap al lòt bò. DJ F la, sa k gen la? Sa k fèt la mèt? Anfòm. Poze bro, kòman nou ye men? Bon, anfòm wi men. Sa k regle menm? Monchè nou la men, n ap swiv bagay yo men. Monchè sa k pase, èske w tande Samson? Monchè m pa pale avèk Sam non, m pale avèk manmi an men. Ok, ok, ok. Monchè ou konnen m tèlman bizi nan moman, m pa t menm manmi an m pa rele non men. Manmi an kòmanse pa negosye avèk Samson wi men, Samson ap bay danje men. Se ba anpil pwoblèm wi men. Yeah. Vakabon fini misye ye papa. Misye ap bay anpil pwoblèm, misye kòmanse ap dòmi deyò, ou konprann, misye pa dòmi nan kay la. Waw. Ou konprann, so mwen sèl sa m pè pou yo pa fè misye mal men. Pwoblèm nan sak pase, misye panse se gran nèg li ye piti. Misye panse l gen twòp lajan, misye panse l twò byen, so misye oblije ap fè sa l pa ta sipoze fè. Ou konprann? Sa vle di fòk nou fon jan ak misye men. Depi w pap travay, se kòb moun wap boule patnè, ou pa gen lajan vre non. Men natirèlman men fò n panse a yon desizyon pou misye papa. Fòk nou fon, fòk nou chita byen chita pou nou panse yon bagay pou ke nou kapab vrèman pou nou fè lajan pa pase nan men misye ankò. Monchè m pa kache di w, e misye fè m santi m ta retire sinyati ladousè a menn. W ap retire l? M ta retire l. W ap retire pa misye oubyen se pa w la w ap retire? M ap retire pa m nan, man. Paske misye p ap retire pa l la, li deja sanwont deja, man. Non, se pa misye a pou m ta retire, monchè. Si w retire pa w la, fò m ta retire pa m nan tou. An non, eben, nou deja pa, nou deja pa menm kote a nèg la. Ou ka retire pa w la, man. Non, monchè, misye n ap retire. Hein? Misye n ap retire. Manman la pa pwopis poukisa? Paske gen fanm ou an, sa vle di mwen menm pa ka nan wout isit. Se pa sa, cheri. Sa w ap pale la? Èske se sa m di w la? Pou sa depi w ap pale tou, ou toujou ap pran egzanp sou lòt fanm m genyen. Se kòmsi ke se moun ou pa t konnen m te genyen. Poukisa w ap fè sa? M pa renmen sa non. Èske m konn pase w? Èske lè m ap pale avè w m pale w depase w? M konn pale w depase w? Ou pa ka pale de pase m, paske pase m pa dwe enterese w. Se prezan pou pale Men pase m enterese w. Pase m enterese w, pa vre? Li toujou nan vi w, mwen menm pa gen moun, se ou sèlman k nan vi m. Ban m di w bagay, lè m t ap avè w m pa t di w m te granmoun, wi ou non? Ou te di m sa, e paske m te renmen w tou ki fè m met tèt mwen nan bagay sa. Ebyen poukisa ke ou mete m nan evidans? Depi m ap pale avè w se entèl, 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 poukisa? Why? Samson, kisa m ap fè? Kisa pou m fè? Kisa n ap fè? Cheri, tout sa w bezwen fè, tout sa w deside fè, li m ap fè. Men sèlman, m konnen ke nou pa ka fè timoun nan moman, paske moman pa pwopis. E se si. Talè! Ban m di w bagay, bebe. Tande m, tande m, tande m, cheri. Poukisa w pa eseye tande m? Pa bliye w konnen m pa sou kou tèt mwen. M gen manman m ki la. Men nèg yo lòtbò a y ap travay sèt. Men pa bliye gen bagay m al di yo kounye a, yo pral di se alèz m alèz m ap mache gwòs fanm. E se si. Yo pral di m gen bon madanm mwen. E sa yo pral di wi. Men poutan yo pa konn kiyès m konsidere. Menm ke ta santi la chek ta ansent la, e toujou menm bagay la m t ap fè. Serye wi. Sa vle di m pa la Samson? Sa m vle di w pa la, sa vle di ke si tout fwa pa gou, nou pral nan doktè, sa pral depan konbyen mwa gen nou fè kitaj. Oh my gosh. Sa gen la papa? Ou pa menm pa stupid ou menm. Pa manyen m Samson. Pa Samson pa manyen m. Ou pa fè stupidite. Pa manyen m. Talè, wè la ou pa serye. Ou kòmanse, ou kòmanse nève m serye la. M pako konn Si Bondye ap banm lòt pitit ankò, premye pitit mwen pou m prann pou di m pou m retire l, e sa w vle di m? E mwen, èske m gen lòt pitit mwen deja? Sa k di w m pral fè ankò? M pa di w m ap kou retire l non. M ap konsilte frè yo davantaj, epi si yo dakò, yo dakò, si yo pa dakò, sa m pral fè? Samson, Enben si yo di yo p ap vle ankò, kouman fè okipe timoun nan tou retire sa nan tèt ou. Afè bagay pou m retire pitit mwen, tou retire sa nan tèt ou. Tou retire l. Kounya la, kounya la premye ti pitit mwen pou m al retire. W ap mete m nan ti soulye m kounya? Pandan se tan ke ou di ou renmen m, w ap mete m nan ti soulye m? Ou konnen m p ap travay? E sou kont paran m ye? Ok, ok, mwen menm, mwen, pandan se tan w ap di sa, m pa renmen pitit mwen an. Ou vle fè timoun, ou vle fè timoun jodi a pou l al pase mizè demen si Dye ve? E sa w vle? Pou l al sou kont paran kounye a se frè yo, se frè yo, se frè yo pou ap voye kòb pou mwen okipe timoun nan? E sa w ta renmen? Papa l pa la? Timoun sa yon timoun ki pral ki pral gen anpil repwòch sou tèt li wi. Gade m gade w pou wè si pitit nou ka pase mizè. Cheri, Samson, ou gentan, ou gentan, ou gentan fè m pa sou san. Baby, relax avèk papi, ok? Si sa ta rive fèt, si l deja fèt. N ap jere sa. N ap jere sa. Ou gentan gate sanm vre. Ou gentan vrèman gate sanm pa manyen m. Kole kole kou. Oh my gosh, wè, wè ou menm, wè ou menm. On ti kle kou ba ou wi. E sa k fè ou gwòs la wi. Enben, a rezon. Epi tou, sou ta se te m koz tou wi. Se ou k koz, paske ou toujou bezwen fè l flèch kòb. E ou k toujou, ou k koz. Li pi dous men cheri, fò n evite. M toujou pran prekosyon. Bon, e ou menm ki kap mete voye anndan. Se mwen ki voye l. M pa ka voye deyò. Ey, kòman, kòman tonton ye? Li pa vle pale non. Ey, m tounen non sè m nan. Ey, lakay m ta prale, m ap tounen. Pou m moutre w kòm se pa kote m ta ale. Non. Epi ou pral papa tou, fò kòmanse, fò kòmanse pase tan avè m. Ale non manmi. Rele kle kou. Ale, cheri, m ap vini. Salye toto pou mwen. Wi, m ap fè sa, Alèz. cheri. Ay, li gentan kwè wi. Ay, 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 m ap jwenn kòb la. Monchè, e m te genyen yon kòlèg mwen, e m te oblije ap pale l de sa k ap pase yo. Monchè, misye te di mwen, se pa fòt, se pa fòt misye, gen dwa se gate yo gate misye menn. Monchè, bagay gate a piti mwen m pa fin twò kwè ladan l. Sa vle di misye jwenn yon opòtinite natirèl, paske si misye pa t jwenn kòb, li pa t ap ka depanse. Bon, ou konprann sa m vle di w la? Se paske misye jwenn kòb la fasil, li fè sa l vle avèk li, so misye vin panse l ka depanse kòb li jan lide l di l. Ou konprann? E li deja gen espwa ke l ap jwenn kòb ankò. Se sa k tout pwoblèm nan wi. Èske kè sansib sa nou pa ka retire l? Monchè fòk nou fè yon jan ak sa patnè. Paske misye alèz, men alèz misye a ap de alèz li e l ap de alèz nou tou paske y ap rive yon lè se nou y ap pale mal paske se menm sinyati la men. Monchè se yon pwoblèm li ye. Se yon pwoblèm. Pwoblèm nan fòk nou panse kisa n ap fè a misye piti. Yeah man, nou oblije fè yon jan man. So m pa konnen si nou gen pou nou rele misye, m pa konn si jodi an oubyen demen si Dye ve. Lè ke nou fin fè meeting antre mwen menm avè w lan, kote nou vrèman deside kisa n ap fè, w ap fè plan pa w kisa w panse nou ka fè, and then nou deside pou ke nou kapab konnen egzakteman kisa n ap fè a misye man. Monchè se sa n ap fè man. So, anyway, ou te pase wè m man, monchè m gen kèk bagay m pral fin regle la man, paske w konnen e m pap rete twòp isi a la man. So, M pral aranje m la man, so pou m ka jete m. Enben degaje w piti, n ap pale la. Trankil. Enben jete w man. Enben n ap pale patizan. Alright man. Alright. Mwen pase Dodly. Bonswa. Ou wè mwen ap bat bravo, poukisa? Ou konnen depi m wè w m kontan. E sa fè w toujou ap ri lè w wè m non? Wi. Kòman w ye, ou anfòm? M anfòm wi. Karine, ki pwoblèm ou gen avè m? M gen pwoblèm epi m gen pwoblèm avè w epi m kanpe m ap pale avè w? Non men, ou toujou kanpe ap pale avè m men ki pa janm abouti a anyen. Kòman sa w vle di pa la? Men Karine, ou fè menm di m renmen w. Ey, Dodly, gade m byen pou w wè si ti figi m ka pran kalòt. Lè w di ti kalòt, ki moun ki pral ba w kalòt la? Manman m, papa m? Gade m byen pou w wè si m ka popilè. Ye. Karine. Gade m byen pou w wè si w wè m sanble yon moun ki konn goumen. Woy. Ou gen, ou gen, kòmsi ou gen vokabilè pa w apa? M mande w pou w wè si m ka fè sa yo. Tande, èske ou toujou kòmsi gon bagay pou w bare m a chak fwa m vle, m vle pale avè w kòmsi m vle, ou toujou gon bagay pou w bare, pou. Wouyy, Dodly. Se la m leve avè w, m konn tout sa w ap regle wi Dodly. Ah, Karine. Ou ki ta Rose? Ou ki ta Nadège? Tout moun sa yo zanmi m. Tout moun sa yo. M pa t janm konn se Nickenson Prud'homme ou te ye non. Tout moun sa yo zanmi m. Zanmi w? Yeah. Kounye a ou bezwen m pou m zanmi w tou? Ou pa mande m si m kite a Sanjana tou? Sanjana se zanmi w. Sanjana se zanmi w, pa p janm, tande, Sanjana se zanmi w, pa p janm al la. Dakò. Non Sanjana se zanmi m li pa sere m anyen. Si l te avè w, li pa, m pa kwè l t ap gen kilo pou l vin koze avè m. Men Nadège se zanmi w tou wi. Nadège se zanmi w wi. Nadège pa zanmi m. Li pa zanmi w men m konnen w ap pale avè l. Pale yon moun pa vle di zanmi pou sa non. M santi ou vle jwe yon jwèt. Tout medam kòmsi mwen byen avè yo, ou kòmsi ou apwoche de tout pou konnen. Ou jwenn? Kòman? Ou wè kounye a medam y ap fè w fè yon ti jwèt, menm si yo pa t avè m, y ap di wi yo te avè m. Y ap fè w fè yon ti jwèt. Poukisa ou pa kwè nan mwen? Ban m di w. M pa al poze yo kesyon di èske w a Dòdli ou pa non. Se konnen m konnen yo avè w. Epi tou, ou panse tout sa k ap pase m pa konnen? Ka, kite m. Ban m pale. Karine wè, menm bagay yo rele fi ki nan bòdèl yo, tankou fi ki nan kafe yo. Ou wè menm moun sa yo, gen moun ki antre ladan yo, yo pran yo, yo marye avè yo, yo vin chanje vi yo. Menm si m te yon gwo bòkò, m te gen 10,000 fanm lakay mwen, yon grenn fanm ka pran m, li trennen m dèyè l, m bliye tout 10,000 fanm yo. Pou m di w, e pa pou, kòmsi pou m kore sa w di yo non, se paske w ap di mwen gen anpil fanm, mwen gen, ok, pou m ta nan zòn nan la avè w, mwen konnen w, m gen anpil fanm epi m ap koze avè w. Sa ka rive. Ou bezwen met do m atè, menm jan w ap met do yo atè. Seri. Kounye a, Karine, jan kòmsi m toujou pase devan lakay ou, m toujou kapab pale avè w. Kounye a, pou m ap pase, se bòdre an m ap pase. Ou t ap ka pase. Ka mwen, monchè. Ka mwen, non. M pa. Bagay konsa poko nan may mwen, tande. Ou pa renmen m? Ok. Ou pa renmen m? Ok. Ou bèl lè m met men m sou kote m sa l ba w renmen. Ok, men gad. Ou pa damou m? Wouyy. Dudley, ki kesyon w ap vin poze m la? Ka mwen renmen w. Mwen vle fè yon nouvèl vi avè w. Mwen vle fè yon wout avè w cheri. Men mwen vle fè yon wout avè w cheri. Kisa w ap kalkile cheri? Kisa w ap kalkile? Dudley, kite m viv tande. Lè m ap renmen avè w m ap di w tande. Epi pou enfòmasyon w ap poze m si, w ap poze m kesyon si m renmen w lan. Wi m renmen w.